Oh. Yo. Sa k cho la, Wozo my nèg. Yo. M byen tande k ap pale anba nèg. Se sa k fè se kote w m vini. M pa di w toujou vòlè non. Paske m konnen depi lè yo te fin pran w, y al avè w anba nan Sentàn nan, yo te byen w ou te poze. Kòm, m pa di w vòlò. Men, m tande, kisa yo te di k pèdi anba a? M pa fin sonje sa yo te di k pèdi anba a. Men, yo, gon bagay ki pèdi anba a. M pa konn si se ou k pran l, men mete m okouran wi. Oh, actually la, man. E ki bagay yo di k pèdi anba a? Monchè, pa fin mete m nan dlo non, baz. Bon, m konnen m te vòlè, se vre. Depi yo fin ale ak m nan Sentàn nan, mwen m poze, mwen m pa nan afè a moun, wè se lakay m chita. Tanpri pou mwen, bòs, je vous en prie. Se kote bòs Mèsi di a anba yo nèg, on 500 goud yo pran. Mwen sa k fè se ou m vin mande paske m konnen w te vòlò. Mwen baz, m pa vòlè ankò, tande. Sentàn jere sa pou mwen, oke? 500 goud sa fò m degaje m ay pran bagay la. Ki bò m ta va achte ak 500 goud sa la? Oh, Wozoma, tout lide m di m sa se 500 goud la bòs Mèsi di a wi. Ou pa ka ban m manti menm, sa se 500 goud la wi Wozoma. Monchè, m di monchè. Bon, ou konnen baz vann zouti pa vann metye.